Alò nou prezan Kap Ayisyen avèk yon jèn fòmasyon mizikal ki se Kaze Mizik ki sòti nan depatman Nòdwès peyi a e nan vil Pòdepè. Alò nou avèk chantè Kaze Mizik la, donk atis bonjou, sa k ap fèt? Yes, m salye w e m ap salye tout ti pèp branche e tout entènot ki la, ki toujou branche e pyès gran boulva nou la. Bon se Davens Bèl Devan, chantè Kaze Mizik. Monchè, maten an se yon plezi pou ke nou ansanm, donk ekip TS Gran Boulva, ekip TS Mèt Vil la, kontan wè w Davens. Bon, men nòmalman TS, m pa t ka atann pou m te wè w menm. M pa t ka atann, ou konprann? So, jodi a menm, m trè kontan rejwenn ou e kote ke nou kapab fè ti pale sa a avan nou play. Ok, alò, m panse ke jodi a ki kè kontan, ki jwa ke ou genyen, donk, e nou gen Kaze Mizik, se yon dezyèm djaz nan vil Pòdepè, alò ki gen chans pou ke nou kapab antre Nassau Bahamas. Maten an, di nou kòman w santi w Davens? Ah, bon, kòm m di w menm, m trè an jwa e m santi m kontan paske ou konnen fwi travay la se sa l ye, se aprann, asepte soufri e pran konviksyon de ou menm, ou wè sa m di w, men yon jou kanmenm, ba yo, y ap chanje kanmenm, ou konprann sa m di w, kòmansman pa janm fasil, ou konprann, se pèseverans ba yo nan lavi. Etan done ke nou konnen nou pa gen anpil tan Davens, e di nou kòman eta sante djaz la ye? Bon, ou ka wè la, mwen Davens bèl devan anfòm, ou konprann, sipò fòm bagay flannè, ou konprann sa m di w, la se ou gen nan men l. Ok, ok. Alò, èske djaz la vwayaje avèk tout efektif li ou di mwens e gen youn oubyen de mizisyen ki rete, m pa konnen? Wi, gen de mizisyen ki rete. Ok, èske se tanbourinè oubyen m pa konnen? Wi, se tanbourinè a avèk koris la. Ok, ok. Davens, m panse ke ekip TS Gran Boulva, ekip TS Mèt Vil la di w mèsi. E m panse ke nou pral rive Nassau, nou pral fè koze. Alò, èske nou gen anpil gig lòt bò a? Wi, nou gen plizyè gig, nou gen plizyè gig pou nou onore. E nòmalman, se sa k fè ke n ap pran yon bon ti tan lòt bò a. Aprè pou nou tounen bak. Ok, alò fòk mwen salye Maestro Tipa k ap fè yon gwo travay au sein de la formation Kaze Mizik. E antouka Davens, èske w gen yon dènye mo w ap di fanatik yo jodi a ki sa l ap ye? Bon, nòmalman, dènye mo a, se rete konviksyon avèk djaz la, rete fidèl, e djaz la pote bagay pou nou. M panse ke se pou nou l ye. Ou konprann? San nou menm fanatik yo, Kaze pa anyen. Ou konprann sa m di nou? So, kontinye sipòte nou. E menm jan nou te kòmanse, e m panse ke se yon jèn djaz, nou wè, nou ka wè sa, ou konprann sa m di w? Jèn chantè, gen avni, gen bagay k ap vini. TS Gran Boulva avè nou. Pla! Mèsi bokou Davens, se yon plezi. Bon bagay, aya.